autrefois, il y a des événements passés, il y a des combats que Letènèl te mennen pou moun pa l yo. Pou lafwa m grandi, fò m al ladan yo. Se lè gen bagay ki rive devan m, fò m al gade, alelouya, jan Bondye te kanpe avèk Moyiz devan Farawon. Fò m al gade kòman l te kanpe avèk Moyiz devan lamè wouj. A, fò m pale, wi. Fò m al gade lòske pèp Izrayèl la devan miray Jeriko, yo pa konn si pou yo moute, yo pa konn si pou yo desann, e gen yon pèsonaj ki desann. Alelouya! Jozye di, Kiyès ou ye? Èske se moun pa m ou ye, oubyen se ènmi m ou ye? Li di, M pa ni youn ni lòt. M se kòmandan lame san Seyè a. Ke zanj Bondye mache avè w. Ke zanj Bondye mache avè w. Ke zanj Bondye akonpanye w nan sa. Amèn, alelouya. Nan batay ou a, ke zanj Bondye akonpanye w. Lè yo pa vle wè w la, lè yo tann pèlen an, lè dyab kanpe an kwa a, ke zanj Bondye, ke l mache. Woy! Pèsonaj la di, m pa ni youn ni lòt. M se kòmandan, chèf lame zanj Senyè a. E l di m fèk rive la. E l pral bay Jozye plan batay la. Li pral bay Jozye plan batay la. Li pral bay Jozye plan batay la. E se ke m vin di yon moun k ap tande m la. Kite yo pale, ret nan sa Bondye te di w la. Kite yo pale, ret nan sa Bondye te di w la. E m vin di w yon bagay la. Lè Bondye ap fè wout avè w, li ka pa di w tout bagay. Li ka pa di w kafou yo, men li di l ap rive avè w. E depi l di l ap rive avè w, ou mèt fè l konfyans. Fè l konfyans. Li pa t lage Izrayèl, li p ap lage w. Li pa t lage Jakòb, li p ap lage w. Li pa t lage Moyiz, li, alelouya, li pa t lage Jefte, malgre yo te voye l jete. M pa konn kiyès moun voye jete la, m pa konn ki moun fanmi rejte, men m vin di w yon bagay, yo gen pou yo retounen w, yo gen pou yo retounen al chèche w, e lè w ap retounen an, jan w te ale a, e pa konsa w ap retounen. Jan w prale a, alelouya, w ap retounen avèk yon bagay ki pa t la. Paske lè Jefte ap retounen, Jefte di, tande byen, pou m dakò tounen avè nou, pou m al batay pou nou, fòk nou ka dakò m chèf nou. Oh, ou pa ka pale de lafwa pandan nan eksperyans pèsonèl ou sèlman. Il y a des choses autrefois, des événements du passé que le Seigneur te akonpli dans la vie de nos patriarches. W ap gade, lè w gade lavi Abraram, li repoze sèlman sou lafwa. E ou pral wè l talè, lè m pral ba w 5 habitudes d'une foi vivante. Alelouya. Lè w gade lavi Jefte, lè w gade lavi Izarak, lè w gade, oh, di Seyè, alò fidèl, Seyè. Alò fidèl, Seyè. Di yon dezyèm moun sa la, di Bondye fidèl, Bondye fidèl. Di sa mwen la non, di Bondye fidèl. Pou yon twazyèm moun di sa, Bondye fidèl. Di alelouya. Pou yon katriyèm moun di sa, Bondye fidèl. Pastè Edi, 2026 la, ou menm ki la, Bondye fidèl. Ou menm ki la toujou, Bondye fidèl. Pou sa moun fè deja, ou la toujou, Bondye fidèl. Yo di w ap fini mal. Ah, se ou ki la, Bondye fidèl. Kanpe bwa, di Bondye ou fidèl. Bondye ou fidèl. Fole anlè, di Bondye fidèl. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Alelouya! E m ap di w yon bagay, fidélité Bondye ne dépend pas de notre fidélité. Paske Bib la di m konsa, menm si nou enfidèl, men kanta li menm, l ap rete fidèl, paske l pa ka bay manti. Li pa tankou lòm k ap chanje pawòl pou ti krik ti krak. Ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. Gen anpil nan nou la, nou rale men nou nan men Bondye plizyè fwa, men malgre sa, amèn, amèn, l al chèche nou. Èske mwen menm gen yon tèks di, nan fon labim m ap rele ou, o koute mwen Seyè, se nan ou sèl mwen jwenn sekou. Frè Robenson, pou m pa dezespere, si ou ta sonje tout peche pou pini chak kon sa dwe ye, ki moun k ap res. Oh, e m te di pou m di w, sa w wè nan vi w la, ce n'est que le commencement. An verite, zye lafwa m di m, sa w wè nan vi w la, kòmansman l ye. E se ke si gen moun k ap pwofite gade w, di l pwofite gade w byen. Paske lafwa w nan Bondye a pral chanje bagay la. Lafwa w nan Bondye pral vire bagay la. Lafwa w nan Bondye pral vin a yon lòt vèsyon. Lafwa w nan Bondye pral fè yo bliye non w si yo pa t konn non w. Source de la foi, c'est la parole de Dieu. E se ke, ou ta di m pou sa, dans le psaume 119, verset 105, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Dans route là, ou pa ka avanse sans la parole de Dieu. Et même, aïe, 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 gen bagay ou pa fè, pawòl la kenbe w. Eh, jan pitit sa malad la, pawòl Bondye pou kenbe w. Lavi w sanble echèk, pawòl Bondye ki pou di w an verite, menm si w wè l ta, li pa two ta. Ah, eh, gen jan bagay la konplike. Lavi w sanble, amèn, pa gen plan, pa gen chans ankò. Tout sa w manyen bloke. Tout sa w manyen, amèn, amèn, amèn. Men lafwa w nan Bondye. Ou ta di lafwa m nan Bondye bay lavi m yon lòt koulè. Lafwa m nan Bondye fè mwen pote pwoblèm yo san m pa plenyen. Lafwa m nan Bondye bay lavi m yon lòt koulè. Ban m di w sa la, wè li, an deyò de lafwa, w ap plenyen. Men lòske lafwa la, olye pou plenyen, w ap chante kantik, w ap chante kantik, w ap chante kantik, w ap di marchons avec joie dans le bon chemin, dans l'étroite voie du bonheur sans fin. Laissons en arrière les biens d'ici-bas. Prions notre Père de guider nos pas, comptant sur sa grâce, remplis de sa paix, que rien n'embarrasse nos pas désormais. Jodi a la, legliz pèdi la parole de Dieu. Jodi a la, pandan m ap pale a, nan amèn wi, nan sèvis louwanj yo, legliz la ranpli, men nan etid pawòl Bondye, pa gen moun vin nan etid. E poutan, mes bien-aimés, lè w konnen se yon bon bagay ou fè, se pi gwo mal ou ka fè tèt ou. Gen pawòl ou fin tande, ou pa ka gaspiye avè l. Gen pawòl ou fin tande, ou pa ka echwe avè l. Gen pawòl ou fin tande, se li ki chandèl k ap klere wout la. E ban m di w byen legliz la, amèn, amèn, amèn. Gen pawòl ou fin tande, destine w ladan l, tande. Gen pawòl ou fin tande, reyisit ou ladan l, tande. Gen pawòl ou fin tande, enjenyè, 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 gen pawòl ou fin tande. Menm si tout moun ap gaspiye, men kanta ou menm, ou pa gaspiye ankò. Alelouya. E oh, mèsi Sentespri. Mèsi Sentespri. Lòske Bondye gen yon plan pou yon moun, premye bagay li fè, li fè l yon pwomès. E pwomès la, li dekoule de la parole de Dieu. Lòske, amèn, alelouya, Bondye gen yon plan sou lavi yon moun, sou lavi yon jèn fi, sou lavi yon jèn gason, sou lavi yon madanm, mesye marye, li fè l yon pwomès. E avèk pwomès Bondye fò la, menm si w wè tanpèt leve, menm si w wè lanmè a kanpe devan w, sonje, amèn, sa Bondye te di w. Se ke nan Ezayi 44,